Mwen salye nou nan non Jezi aswè a. Legliz Batis Vivant de Senmak, Legliz Batis Vivant de Pelavia, e frè Neyemi, e sè Neyemi, frè Junior, e mwen salye nou, frè Banel, Jimmy, e frè Joseph, Souse, e René, e avèk frè Alphonse. Alò, mwen swete ke tout bagay ap byen mache pou nou menm. E mwen swete frè Wilton, ou menm ki nan Senmak, Ayiti, madanm ou, fanmi ou, e frè Harry, sè Ivan, mwen swete frè Julio osi, Esnè, e tout rès legliz la. Mwen swete ke tout bagay ap byen mache pou nou menm. Mwen toujou priye pou nou. E malerezman, kòm nou konnen, nan moman pandemik sa, e ou mèt di aktivite espirityèl yo, yo prèske bloke. Men gras a Dye, nou menm pa bò isit, mwen menm, madanm mwen, timoun mwen yo, nou toujou rete fidèl, n ap fè travay Kris la. Okontrè, dimanch ki sot pase a, m te al preche nan yon legliz nan zòn ki rele Milwaukee, Wisconsin, kote ke pastè legliz sa a, ki rele pastè Dean Noonan, li te ban m privilèj, opòtinite, mwen, madanm mwen, timoun mwen yo, nou ale, nou bay yon rapò de travay ministeryèl ki ap fèt nan Sendomeng, nan Ayiti. E an menm tan tou, nou temwanye la gras de Dye nan lavi pa nou. E nan aswè, m te preche pou li menm, e dimanch maten, anseye kòm dimanch. E vrèman, manm yo, yo te vrèman, vrèman rejwi. Sa ki te swiv sou lèzond, ki t ap tande, e ansanm avèk nou nan radyo, gen sa tou ki te swiv nan sa ki rele entènèt, online streaming, kòm nou di an anglè. Alò, nou di Bondye mèsi, e lendi, mwen pran wout la, m fè 8 èdtan n ap kondi pou nou retounen nan legliz prezan kote ke nou menm nou ye a. Alò, kenbe mwen menm nan lapriyè osi, madanm mwen, timoun mwen yo. Alò, volonte nou, dezi nou, se pou nou ta tounen nan travay la, nan Sendomeng epi Ayiti, si Bondye vle. E nan mwa jiyè oubyen nan mwa out, nou ta renmen wè ke peyi Ayiti, Sendomeng, Etazini, tout aktivite yo, yo reprann nòmalman pale, regilyèman, e ki pral rann ke nou kapab, nou menm tou, retounen nan aktivite ministeryèl nou. E frè Richard, m te pale avèk li, e mwen kwè dimanch nou pale nan telefòn, li toujou nan zòn Virginia, e li menm li bloke tou, okontrè, monchè, sa fè anpil lapèn kote ke frè Richard, m t ap di li, nou prèske 8 èdtan de kondi de distans, li pa fasil pou nou ta jwenn, nou nan menm peyi, men distans lan li vrèman li laj. Alò li pa pi mal, e mwen te ankouraje l, li menm tou li ankouraje m. E alò priye pou li, mwen menm priye pou li, li priye pou mwen tou, e pou travay Bondye ba nou, e Ayiti epi Sendomeng e kapab ale vè lavan. Alò, aswè a, mwen vle ankouraje ou nan yon etid biblik. E nou pral fè yon etid biblik sou tit sa a ki di ke yon vizyon ki chanje lavi. Yon vizyon ki chanje lavi. M pral li pou ou menm nan Actes des Apôtres, chapitre 11, vèsè 5 e jiska vèsè 10. Kote ke nou pral gade kòman Simon Pyè, youn nan apot Jezi Kris yo, te jwenn yon vizyon ki te chanje lavi li, e monchè, pou tout tan. Non sèlman lavi Simon Pyè te chanje, lavi frè yo an Kris te chanje, e ki te vin rann levanjil Kris la, e li te epapiye pami sa ki rele lè payen, e li te epapiye pami lemonn antye, ki te mennen yon miltitid de moun vini a la repantans akoz de yon vizyon ki te chanje lavi Simon Pyè, e yon vizyon ki te chanje lavi apot yo e rès frè lidèchip legliz yo. An nou fè lekti a, epi n ap priye, epi nou va antre nan ansèyman. Nan Ak chapit 11, vèsè 5, li di, mwen te nan vil Jope e mwen t ap lapriyè. Mwen tonbe nan yon transpò, epi mwen wè yon bagay k ap desann nan yon vizyon, e li te tankou yon gwo dra yo kenbe nan kat pwent e pou yo glise l anba soti nan syèl la. Epi li rive jis bò kote m. Vèsè 6, lè mwen byen gade ladan l, e mwen wè bèt kat pye ki sou latè, bèt mawon, bèt ki trennen, ak zwazo nan syèl. Epi mwen tande yon vwa ki di m, e Pyè, leve e tiye, manje. Men mwen di, jamè, Senyè, paske anyen ki sal oubyen ki pa pwòp pa janm antre nan bouch mwen. Vwa a reponn yon dezyèm fwa depi nan syèl la, li di, sa Bondye konsidere ki pwòp, ou menm pa konsidere li sal. E sa rive twa fwa, epi tout bagay monte nan syèl la ankò. Epi menm lè a, twouve twa zòm parèt devan kay kote mwen te ye a, se yon moun Sezare ki te voye yo kote m. E vèsè 12, Lespri a di mwen pou mwen ale ansanm avèk yo san diskite. Men sis frè sa yo, yo te ale avèk mwen tou. Nou antre lakay nonm nan, vèsè 13, epi li rakonte nou kòman li te wè yon zanj kanpe lakay li. Zanj lan te di l, voye moun Jope al chache Simon, e ki rele Pyè a. Li va di ou pawòl ki va pèmèt ou menm ak tout kay ou sove. Alò, nou fè lekti rive jis nan vèsè sa a, men avan ke m kòmanse ansenye, m ta renmen pou nou priye, mande Bondye gras li, e ki va, ou kapab di, ede lespri nou e kè nou, e konprann verite a. Bese tèt ou, fèmen je w, an nou priye. Senyè, nou di w mèsi apremidi a pou gran gras sa a ke ou ba nou. Kote ke ou pèmèt ke nou kapab reyini ansanm, e menm kan nou pa an kò, men nou an espri. E sa fè m panse ansanm avèk apot Pòl, e lè l t ap ekri ansanm avèk legliz Korent, e kòman ke l t ap eksprime, li ta renmen wè yo, li ta renmen, Senyè, wè fas a fas, e pou yo antre nan fratènite ansanm. Men distans lan, Senyè, pa t pèmèt ke li menm li te la, Senyè, ou mèt di ke an chè. Men an espri, li te toujou la, e ansanm avèk yo. Konsa mwen mande ou, e ede sa yo ki nan Senmak, sa yo ki nan Sendomeng, e konprann ke nou toujou la ansanm avèk yo, Senyè Jezi, e sa ki rele lespri, pou travay ou a kapab, Senyè Jezi, ale e mache vè lavan. Nou di w mèsi pou tout sa w fè e sa w ap kontinye fè. Nou renmen ou, nou priye ou nan non Jezi Kris. Amèn. Simon Pyè te lakay li, li t ap priye. Gen plizyè detay Bib la ba nou e pandan moman de lapriyè sa ke Simon Pyè t ap fè lakay li. Bib la di ke se te nan sizyèm è a e ke Simon t ap priye. E sizyèm è a vle di ke se te a midi e ke li t ap priye, nan vè zòn midi, inè yo. E li te fèk soti nan yon joune e ki te vrèman long e pou li menm, e li fèk rive lakay li, antre nan vil ki rele Jope a, e kote ke li menm li te abite. Nan mezon kote l te rete a, li te genyen sa ki rele de etaj ladan l. E non sèlman sa, Simon Pyè, lepli souvan, lè l ap mache, preche, ansenye, menm jan avèk Kris la, li te genyen sa ki rele yon kò e de sòlda ansanm avèk li, kòlèg, e kote yo t ap fè travay Kris la ansanm. E ki vle di ke kote l te ye lakay li nan Jope a, te gen omwen e sis e vanyan gason e ki te ansanm avèk li. Ebyen, Li di ke pandan ke Simon Pierre rive yon moman li santi ke li grangou, li ta renmen jwenn yon bagay pou li manje, ebyen, frè yo ki te ansanm avèk li a, yo te deside, ebyen, nou pral fè preparasyon, nou pral petèt moute chodyè, e nou pral fè kèk ti manje pou nou jwenn e pou nou manje. Ebyen, pandan ke yo menm y ap fè preparasyon an, Simon Pierre deside, ebyen, li pral nan dezyèm etaj la, e li menm pou li rantre nan sa ki rele lapriyè. Ebyen, vrèman vre, li moute, li desann sou jenou li, e li rantre, Bib la di ke nan sa ki rele lapriyè. Ebyen, pandan ke li sou jenou l lan, l ap priye, an kontak ansanm avèk Kris la, wayòm Bondye, e ki nan wayòm syèl la, ebyen, Labib di ke li tonbe nan yon, sa ki rele, nan yon, anglè a di in a trance, sa vle di li rantre nan yon, ou mèt di ke nan yon wout, nan yon chemen nan lespri li, e kote ke li rantre nan yon vizyon. Ebyen, lemo ke l tonbe nan yon vizyon oubyen nan yon trans, vle di ke konsyans mwen pale, sa vle di ke konesans mwen pale, li nan yon eta kote ke li absan nan lespri li, nan kò li, paske li an koneksyon avèk yon bagay ki ap fèt sipènatirèl. Sa vle di ke mond espirityèl la, Bondye kote ke li menm li ye a, li pèmèt kote ke Simon Pyè ap priye a, li antre nan mond kote Bondye li menm li ye ke l ap viv la. Se sa ki rele w, an anglè, a trance, an kreyòl, li tonbe nan sa ki rele nan yon vizyon. E li vivan, li pa mouri, oke, ni l p ap dòmi, de je l, qu'est-ce qu'on appelle, kale. Men pandan ke l kanpe a, genyen sa ki rele yon ak sipènatirèl ki ap pase, pandan ke l kanpe de je l kale a, tandike li nan yon lòt mond, konprann wi, li nan yon lòt vi, oke, e li nan yon lòt sa ki rele etap espirityèl. Ebyen, se nan vizyon sa a, e ke Bib la, li menm, li eksplike, Simon Pyè gade, li wè yon bagay misterye ki ap pase devan l. Men sa ke l te wè. Li gade, li wè ke syèl la ouvri de bò. E li wè genyen yon veso ki ap desann soti nan syèl la, k ap vini, qu'est-ce qu'on appelle, devan l. Ebyen, veso sa a, li desann tou dwat devan Simon Pyè. Ebyen, Labib di ke lè veso a rive devan li, veso a, ebyen, touche atè. Ebyen, Simon Pyè gade, li voye je li pou l gade kisa ke li menm li wè anndan veso a. Ebyen, li dekrive ke veso a se menm jan pou li menm li konpare li ansanm avèk yon dra e ki genyen kat pwent, ki gen kat kòd ki mare li, kote ke li resanm gen zanj nan syèl la ki kenbe kòd sa yo, ebyen yo menm y ap glise kòd yo desann e ansanm avèk dra a jiskaske li rive devan Simon Pyè. Ebyen Simon Pyè di ke lè l antre je li anndan dra a, ebyen li gade kisa li wè, li di ke li wè yon seri de bèt ki te enpi, yon seri de kreyati, e nan opinyon pa li, nan je li, ki te vrèman sal. E paske nan tan sa a, selon koutim dè Jwif, ebyen, Jwif yo genyen yon seri de animal, yon seri de bèt ke yo menm yo pa t manje. Paske yo te konsidere bèt sa yo kòm bèt enpi, kòm bèt ki sal, e bèt ke yo menm e ki pa kalifye pou yo manje. Ebyen, Simon Pyè gade, anndan veso a, se vye bèt sa yo sèlman e ke li menm li wè. Kreyati, li di, ki te genyen kat pat. Kòm egzanp, ebyen, kochon. E kòm egzanp, chat, kòm egzanp, e chen. E paske Jwif yo, yo menm, yo pa manje e tip de animal sa yo. Ebyen, non sèlman sa, li di li gade anndan veso a, li wè sa ki rele tou elefan. E non sèlman elefan, n ap pale de bèt mawon, oke, bèt ki gaye e kòm sa ki rele, monchè, nan savann, e ou mèt di se nan lachas pou ta jwenn bèt sa yo, pou ta jwenn yo pou yo manje. Men yo enpi, kòm elefan. Li gade, li wè kreyati ki t ap trennen sou vant. Pa egzanp, vye koulèv, pa egzanp, skòpyon. Ebyen, se tip de bagay sa yo, kreyati sa yo, Simon li menm, li te wè. Non sèlman sa, li gade tou, li wè e kreyati kòm bèt ki t ap vole, e monchè, nan syèl. Men e bèt li te wè ki t ap vole sa yo anndan veso a, ce sont des oiseaux impurs. E petèt ann Ayiti, mwen kwè gon zwazo ki tout an blan. E zwazo sa a, li konn desann le pli souvan sou do, an nou di ke bourik, chwal, li konn desann sou do, e sa, on va di, bèf ki mare nan diri, nan savann. Ebyen, bèt sa yo se malin sèlman, yo manje sou do sa ki rele animal. Ebyen, Simon Pyè gade, li wè se te tip de bèt sa yo ki te anndan veso a. Ebyen, pandan ke l ap gade vye bèt, ou mèt di ke enpi sa yo, ebyen, li tande yon vwa ki soti nan syèl la, ki pale ansanm avèk li, ki di l ke, Simon Pyè, Pyè, leve e touye epi manje. E sa vle di ke ale antre anndan veso a, pran enpe nan animal sa yo, epi touye yo, epi manje yo, paske mwen ba ou yo pou manje yo. Ebyen, Simon Pyè, lè l ap tande vwa ki ap pale ansanm avèk li a, li rekonèt vwa a, sa se te vwa Jezi Kris, paske li te viv avèk Kris la pandan 3 zan e pik ane. Se te Kris la ki te antrene li, se te Kris la ki te fòme li, e l konnen vwa Jezi Kris fen e byen. Ebyen, nan vizyon an, li pa ka wè moun ki ap pale a, men li tande vwa ki ap pale a, e l konnen sa se vwa Senyè a. Ebyen, menm kan l konnen se vwa Senyè a, ebyen, Simon Pyè santi ke lòd sa li jwenn nan pou l leve, pou l pran vye bèt animal sa pou l manje yo, a, nan lespri l, nan kè l, nan nanm li, nan vant li, li pa ka wè ke li menm ki pral manje tip de kreyati sa yo. Ebyen, Simon Pyè di avèk vwa a ki di l leve manje a, non. E li di, Senyè, m pa janm manje anyen ki sal ni enpi nan lavi m. M p ap kapab, Senyè, manje yo. Vwa a reponn avèk Simon, li di li, sa Bondye pirifye, sa Bondye netwaye, ou pa gen dwa rele l sal ni enpi. Leve, touye, manje. E Simon Pyè ankò gade anndan veso a, lè l wè tout de vye, an nou di, kreyati enpi sa yo, li di, non, Senyè, m pa kapab. E vwa a di l ankò, sa Bondye pirifye, li netwaye, ou pa gen dwa di ke li sal. Leve, manje. E Simon Pyè di a vwa ankò, non Senyè, m p ap kapab manje, paske m pa janm manje anyen enpi ni sal nan lavi m. Ebyen, finalman, vwa, ebyen, Bondye, li rale veso a, li remoute li nan syèl la, epi vizyon an e ke Simon te anndan l lan, vizyon an li menm, ebyen, li fini. Fini vizyon an fini, sa vle di ke il ressemble, dans un clin d'œil, Bondye transpòte Simon Pyè, e nan yon lòt, ou mèt di ke mond, nan yon lòt vi, e dans un clin d'œil ankò, ebyen, li retounen Simon Pyè nan lespri li, kote ke li menm li t ap priye a. Ebyen, pandan ke Simon Pyè ap kalkile sou vizyon an, ebyen, li gentan prevwa ke vizyon sa li genyen yon siyifikasyon. Vizyon an, li vle di yon bagay. Men li pa ka konprann kisa vizyon sa li menm li te vle di. Men l ap panse, l ap medite, epi li menm li ap reflechi. Ebyen, pandan ke l ap reflechi a, li tande pòt lakay li frape. Ebyen, mesye yo ki te anndan kay la, ki t ap fè manje a, y ale nan pòt la, yo ouvri pòt la, ebyen, yo mande, ebyen, se kilès? Ebyen, lè yo ouvri pòt la, yo jwenn ke se twa mesye ki ap mande pou Simon Pyè. Ebyen, mesye yo, yo di ke se Simon Pyè y ap chache, èske Simon Pyè pa la? Simon desann, l al jwenn mesye yo, li di, wi, se mwen menm, e ke n ap chache a. Otomatikman, Sentespri a pale avèk Simon Pyè, li di li, ale ansanm avèk mesye yo, ou pa bezwen doute, ni ou pa bezwen kè sa n apèl pè, paske se Bondye ki voye yo, e ale ansanm avèk yo, se lè w rive kote y ap mennen w lan, ou pral konprann siyifikasyon vizyon sa e ke ou menm ou sot fè a. Sa vle di ke vizyon an ke l fè a, li poko menm genyen sa ki rele yon 10, 15, 20 minit. Se pandan ke l ap panse, l ap reflechi, l ap kalkile, l ap medite de kisa vizyon li menm li vle di, se lè sa a, ebyen, mesye sa yo, yo menm yo vin chache l. Labib di ke nan demen maten Simon Pyè leve, li pran sis mesye sa yo, ki te la anndan avèk li, ebyen, yo sèt la ansanm, yo suiv e twa mesye yo, e ap yo wè ki kote mesye yo, yo menm yo t ap mennen yo. Mesye sa yo te soti nan yon zòn ki te rele Sezare. Simon Pyè li menm li te rete nan yon zòn ki te rele Jope. Ebyen, yo fè 30 e pik, sa ki rele mile, ameriken an di, an kreyòl, si w ap pale de kilomèt. Yo fè sa ki rele prèske, m kwè, 50 e pik kilomèt, y ap mache e sou pye yo nan yon dezè, ki vle di ke yo pran nenpòt 2 jou ap mache pou yo rive kote ke mesye sa yo menm t ap mennen yo a. Ebyen, lè yo rive, yo rantre lakay yon nonm ki te rele Kònèy. Wè Kònèy wè e Simon Pyè, li desann sou jenou li pou li adore Simon Pyè, paske li panse ke Simon Pyè se yon gran. Poukisa? Paske li eksplike ansanm avèk Simon Pyè, rezon ki fè li voye mesye sa yo al chache li, se paske pandan l ap jene lakay li, li wè yon lanj de Dye ki vini, ki pale ansanm avèk li, ki di li, voye chache Simon Pyè, paske Simon genyen pawòl ki ka ba w lavi etènèl la, en, e li menm l ap vin pote ba ou. Lè l pote pawòl sa ba ou, ou menm ak tout moun ki lakay ou, nou va jwenn sa ki rele lavi etènèl. Pou Kònèy, li panse, ebyen, yon nonm konsa, se yon nèg ki gran. Ebyen, wè l wè e Simon, li desann pou l adore l, men Simon Pyè di, non, m se yon nonm menm jan ansanm avèk ou, ou pa dwe adore m. Li ba l men, monchè, leve, ann nou antre anndan pou n al wè pou ki rezon w voye chache m. Ebyen, lè l konprann se pou rezon sa a e ke Kònèy te voye chache li, se lè a Lespri de Dye kòmanse ap pale avèk Simon Pyè, l ap montre li, men siyifikasyon vizyon sa ke ou menm ou te wè a. Ki siyifikasyon vizyon an, en? Li esplike li, li di li, ebyen, bèt sa yo e ke ou menm e ou te wè a, en, e yo te reprezante Janti yo, yo te reprezante e Kònèy ansanm avèk madanm li, avèk timoun li yo, avèk e vwazen li, vwazinaj li, sèvant ke li menm li genyen yo, fanmi yo, ebyen, se moun e ou mèt di sa yo, bèt ou menm ou te wè yo, yo menm yo te reprezante. E ki vle di ke li te vle pou Simon e Pyè konprann, ebyen, moun sa yo ki se moun ki sal, moun ki enpi, mwen vle pou yo vin jwenn sa ki rele lasanktifikasyon. Mwen vle pou yo vin pirifye. Mwen vle pou yo vin jwenn sa ki rele levanjil. Mwen vle pou yo vin jwenn sa ki rele lavi etènèl. Ebyen, se lè sa a Bondye di ansanm avèk Simon Pyè, moun Bondye, qu'est-ce qu'on appelle, pirifye, netwaye, ou pa gen dwa di ke yo menm, monchè, yo se moun ki enpi, yo se moun ki sal, pou di ke ou p ap sosyalize w ansanm avèk yo, e ou p ap antre nan kòkòday ansanm avèk yo. E Bondye di, non, ou pa gen dwa pou di bagay konsa ankò. Depi m pirifye yo, m lave yo, m blanchi yo, m sove yo pa lafwa e pa lagras, m ba yo e sa ki rele lavi etènèl ki p ap janm e fini an, ebyen monchè, e devwa ou, ou menm e kòm yon apot, en, se pou resevwa yo e fellowship e rantre an fratènite ansanm avèk yo, e monchè, pou aksepte yo nan fanmi e kretyen an, nan fanmi Kris la, pou letan e pou letènite. Lè Simon Pyè konprann sa, se lè a Simon Pyè di nan Ak chapit 10, O, li di, mwen wè, Bondye pa gen patipri pou okenn moun sou latè. Sa vle di ke Bondye pa fè paspouki pou okenn moun. Simon Pyè vin wè, men tout moun ki gen lakrent de Dye, tout moun ki vle fè sa ki rele volonte li, tout moun ki vle jwenn padon pou peche yo, ki vle ale nan wayòm syèl la, de bra Bondye louvri, l ap tann moun sa yo. Ebyen, se lè sa a Simon Pyè li menm, ebyen, li di nan ka sa, l ap oblije bay mesaj de levanjil ansanm avèk Kònèy, avèk tout moun e ki lakay li. Ann gade pou wè, nan mesaj e de levanjil, e kisa e Simon Pyè e ke li menm, e li te di ansanm avèk Kònèy nan Actes des Apôtres, ou ka gade li, chapit 10, vèsè 34 jiska vèsè 40. Men sa Simon Pyè te di ansanm avèk Kònèy, kòm mesaj e Bondye te voye l pou l ba li. Li di ke mesaj levanjil e Jezi a, se li menm m ap ba ou. Jezi mouri pou peche nou yo, li te antere e l te resisite, en, pou l ba nou sa ki rele lavi etènèl. Jezi se Senyè e l se Dye, e sou latè e lesyèl. Li pa genyen sa ki rele patipri pou okenn moun. L ap sove tout moun nan tout nasyon ki gen krent e pou li menm, e ki vle pou nanm yo sove. E pwofèt yo, yo te bay temwanyaj de sa, en, e ke, e tout moun nan, e sa ki rele, e ki kwè nan non an li, yo va jwenn sa ki rele remisyon pou peche, padon pou peche. Men tout sa li fèt nan non Jezi Kris. Pandan ke Simon Pyè ap bay Kònèy ak mezon li mesaj e sa a, bouch li ap temwanye la grandè de Dye nan eta sa a, ebyen, e Labib di ke Sentespri a desann sou tout moun ki te anba vwa Simon Pyè ki t ap tande mesaj de levanjil. Kònèy, Lespri de Dye antre anndan l. E madanm li, pitit li, e vwazen e vwazinaj, e sa ki rele sèvant e sèvitè, e sa yo ki t al chache e Simon Pyè a Jope, yo tout nèt yo vin jwenn sanktifikasyon e pirifikasyon pa lafwa an Jezi Kris. E Bondye netwaye yo, pirifye yo de tout peche e ke yo menm yo te gen nan lavi yo. E sa ki vle di ke kochon vin pirifye. Ki vle di ke, monchè, ou kapab di ke chat vin jwenn pirifikasyon. Ou kapab di konsa, monchè, ata chen vin pirifye. Vye zwazo ki t ap manje malin sou moun vin jwenn lasanktifikasyon, pirifikasyon. E ki vle di ke vye koulèv ki t ap rale sou vant, yo vin jwenn sa ki rele pirifikasyon. Sa Bondye pirifye, netwaye, ou pa gen dwa di ke, monchè, ke yo sal ankò. Paske yo pirifye, yo lave, yo sanktifye pou letan e pou letènite. Konsa, nan vizyon sa a, m ta vle pou wè kat bagay. Nimewo 1, m ta vle pou wè kisa vizyon sa a li menm li te ye, kisa k te vizyon an. Ebyen, m gentan ba ou esplikasyon de vizyon an nan Ak chapit 11, vèsè 5 a 10. Nou wè klèman, men sa vizyon an li menm li te ye. Simon Pyè ap priye, li tonbe nan yon vizyon, li wè yon veso sot nan syèl la desann, vin jwenn li. E lè l gade anndan veso a, li wè yon seri de bèt ki enpi, bèt sal, bèt li pa t janm manje nan lavi l. Yon vwa pale ansanm avè l ki di li, leve, pran, touye pou l manje. Li di non. Sa fèt twa fwa. Ebyen, finalman, ebyen, veso a, Bondye pran nan syèl la ankò. Sa, se te vizyon an. Dezyèmman, m ta renmen pou nou gade kisa vizyon sa a, li menm, li te vle di. Ebyen, nou jwenn nan pasaj la esplikasyon vizyon an, e sa e ke vizyon an li menm li te vle di, li trè senp, nou jwenn sa nan Ak 11 kòm referans, vèsè 11 jiska vèsè 18. Esplikasyon ki sa l ye? Bèt sa yo ki te anndan veso a, Simon Pyè vin konprann se te payen yo ki te pèdi, payen yo ki pa t antre an konkòday avèk Jwif yo. Se te yo menm bèt sa a yo te reprezante. Payen yo te konsidere kòm moun ki sal, moun ki enpi. Jwif pa t manje, pa t bwè. Jwif pa t al ba yo mesaj de levanjil. E men, nan esplikasyon, sinifikasyon e vizyon an, Simon Pyè vin aprann, li vin wè, monchè, se te volonte de Dye pou moun sa yo jwenn mesaj de levanjil. Ebyen, li ale, li ba yo levanjil, yo sove, yo batize, e nanm yo te vin sove. E depi lè sa, Simon Pyè, li vin konprann, ebyen, li pa dwe rele moun ki sove pa lafwa an Jezi, moun ki sal ankò. Twazyèmman, kisa nou wè Simon Pyè te aprann kòm leson nan vizyon sa? Kisa nou wè Simon Pyè te aprann kòm leson nan vizyon sa? Ann nou gade pou nou wè kisa li te aprann kòm vizyon e kòm leson nan vizyon an. Nimewo 1, kòm leson e ke nou wè e Simon li menm, li te aprann nan vizyon an. Pyè aprann ke Bondye te nan biznis pou li sove moun tout kote e nan tout peyi, nan tout nasyon, san okenn eksepsyon. M ap di l ankò, Simon te aprann ke Bondye li vle pou moun sove nan tout peyi, nan tout nasyon, nan tout sa ki rele kat kwen de latè san okenn eksepsyon. Ki vle di, kèlkelanswa moun nan, li wouj, li blan, li nwa, li se Ayisyen, li se Dominiken, li se Chinwa, li se kèlkelanswa sa ke li menm li ye a, Simon Pyè te aprann Bondye vle pou yo tout vin sove. Li se Bondye tout moun. Li renmen tout moun. Li vle pou sove tout moun. Nan 1 Timote, chapitre 2, vèsè premye, nou kapab gade kote ke apot Pòl t ap pale, kòm yon referans, m ap pran laptop mwen, m kapab moutre w referans la. Nou ta renmen gade pasaj sa a ansanm. Nan 1 Timote chapitre 2, e vèsè premye jiska vèsè 7. E nou ta renmen gade pou nou wè, kote ke apot Pòl, li menm ki t ap pale ansanm avèk Timote, sou menm sa ki rele dosye sa a, e Simon Pyè e ke li menm, li te jwenn kòm leson pou lavi l. Nan 1 Timote, chapitre 2, vèsè premye. N ap chache referans la. Ou menm si w gen Bib ou nan men ou, e swiv ansanm avè m. 1 Timote, chapitre 2, vèsè premye. Donk, e Pòl di, e toudabò, m ap ankouraje nou prezante demann, priye, e priyè, siplikasyon, remèsiman bay Bondye pou tout moun, pou wa a ak pou tout moun ki se otorite, dekwa pou nou ka mennen yon lavi ki kalm epi ki trankil, nan devosyon pou Bondye tout jan, epi nan serye. Vèsè 3, paske sa a se yon bagay ki byen epi ki konvenab devan Bondye Sovè nou. Li menm, gade vèsè 4 la, li vle pou tout moun sove epi pou yo rive konnen verite a. Vrèmanvre, se yon sèl Bondye ki genyen, e se yon sèl bon medyatè ki genyen ant Bondye ak lèzòm. Se yon nonm, Jezi Kris. Li bay pwòp tèt li e pou l peye pou tout moun. Franse a di, li bay tèt li kòm yon ranson pou tout moun. Temwanyaj sa a parèt nan tan ki te fiske a. Ki vle di ke apot Pòl, li moutre ansanm avèk Timote, menm liy de verite sa a, e Bondye li menm li t ap ansenye ansanm avèk Simon Pyè, kote ke l t ap eseye chanje lespri Simon Pyè, mantalite Simon Pyè, lavi Simon Pyè, e ki vle di ke pwen de vi ke li menm li te genyen an, li pa t bon. Jan ke li menm li te panse Bondye se te yon Dye ki te monopolize pa sèlman lèjwif. Se te yon Bondye e sèlman, e li te panse se te moun ki pi sèlman ki te dwe jwenn Bondye. Bondye chanje mantalite Simon Pyè pou l vin konprann, non, ou mal konprann. Mwen pa sèlman Bondye pou moun ki mache legliz, men m se Bondye pou moun ki pa mache legliz tou. M pa sèlman Bondye pou moun ki resevwa Kris, men m se Bondye pou moun ki ap danse nan peristil yo tou. M pa sèlman Bondye pou timoun ki leve nan fanmi mezon kretyèn, men m se Bondye pou vakabon ki lage nan lari yo tou. E ki vle di ke li vle pou moun ki pi yo, yo jwenn sa ki rele mesaj de levanjil, pou yo vin jwenn Bondye sa ki te kreye yo a. An menm tan tou, moun ki sal ki lage nan lari yo, li vle yo menm tou pou yo jwenn mesaj de levanjil, pou mennen yo vin konn Bondye sa ki te kreye yo a. Paske se yon sèl kreyatè ki genyen, se yon sèl Dye, se yon sèl sa ki rele sovè, se yon sèl sa ki rele ranson ki genyen pou limanite. E monchè, nonm sa yo, se Bondye ki fè pèd la, se pa nou menm. Ebyen, l ap di avèk Simon Pyè, ou bezwen chanje mantalite ou. Chanje jan ke ou menm ou panse, ou reflechi a, pou prevwa, se pa konsa ke bagay yo, yo menm yo ye. Ebyen, leve, manje. Leve, al preche. Leve, al ansenye. Leve, al bò lari a. Moun sa yo, e ke w ap pran pòz ou siperyè yo a, al pran men yo, ba yo levanjil. Leve, medam sa yo, ou menm, matmwazèl, ou panse ou se yon ti sen dè sen, ou pa ka antre nan kòkòday ansanm avèk yo. Pran Bib ou nan non Jezi de Nazarèt, al ba yo levanjil. Poukisa? Leve, manje, leve, preche. Se sa l di. Ale, antre, konprann, levanjil la, li pou tout moun. Bondye, li pou tout moun. Priye pou yo, pou yo vini a la repantans. E bay esplikasyon pou yo. Li di bay remèsiman pou tout moun. Entèsede pou tout moun. Sa vle di ke prezidan Jovenel Moïse, nou bezwen entèsede pou nanm li sove. Nèg ki nan palè yo, moun ki nan, ou mèt di monchè, nan sa ki rele komisè yo, polisye yo, nèg gouvènemantal yo, e tout tip de moun, ki enpi, ki sal, ki, monchè, antre fon nan koripsyon, nan vòl, nan vis, e Danilo, dominiken kou ayisyen, yo tout nèt, vwazin, vwazinaj, nou bezwen antre nan lapriyè pou yon sèl bagay, pou yo vin konnen Bondye ki vivan an, paske se pa Bondye pa nou sèlman li ye, li se Bondye pa yo tou. Men malerezman, yo avèg, yo pa ka wè. Ebyen, li di Simon Pyè, ou bezwen chanje lespri w, jan ke ou menm ou panse, e estrikti de fonksyonman e ke ou menm ou konn viv, limit, règleman e ke frè yo an levanjil mete bòn e limit pou e ou pa depase pou al jwenn moun sa yo. Bondye di bòn sa yo, yo bezwen kraze, yo bezwen, qu'est-ce qu'on appelle, monchè, disparèt, retire yo nan wout ou. Poukisa? Mwen vle pou tout moun sove, mwen vle pou tout moun vin a la repantans. Se pou sa nan 2 Pyè li di ke Senyè a pa pran reta, jan tout moun, li di monchè, e panse l la, en. Men li di konsa ke klèman, ebyen, li ta vle pou tout moun sove. Se sa k fè, monchè, li pran pasyans, li poko tounen, l ap bay tan pou levanjil la kontinye preche pou la glwa de Dye. Se yon sèl Bondye ki genyen, se yon sèl medyatè ki genyen ant Dye e lòm, Jezi Kris, ki bay lavi li, ki bay tèt li kòm yon ranson. Ebyen, se pou rezon sa Pòl di, e Bondye te òdone m kòm yon pastè, predikatè, apot k ap mache preche levanjil. Ebyen, vizyon sa, e li chanje lavi e Simon Pyè. E vizyon an, e fè l vin konprann, ebyen, avèk debwa li konprann, ebyen, Bondye e vle pou tout moun e sou latè ki genyen krent pou li, ki vle pou yo sove, pou nanm yo jwenn sa ki rele le padon e di peche. Ebyen, li bay Kònèy levanjil. Kònèy resevwa madanm li, pitit li. Ebyen, Simon Pyè manje, li bwè. Ebyen, monchè, li rejwi ansanm avèk e moun sa yo. Poukisa? Paske yo vin jwenn sa ki rele fanmi Kris la. Yo vin jwenn Dye ki vivan an. Yo vin jwenn sa ki rele padon, yo menm tou pou peche yo. Ebyen, Simon Pyè te aprann sa Bondye pirifye, ou pa dwe di li sal. Sa Bondye li menm li netwaye, ou pa dwe di, ebyen monchè, ou p ap aksepte yo, ni ou p ap sosyalize. ansanm avèk yo. Dezyèm leson Simon Pyè te aprann, li aprann ke Bondye bay sali a avèk tout payen yo. Sali a, li gratis. Sali a, li pou piyay. E malerezman, gen anpil moun ki mal konprann. E nan kèk gwoup de relijyon, ebyen, yo panse ke yo di Jezi pa yon vakabon. E li pa t ap lage syèl la pou piyay konsa, pou tout moun, vye moun ki sal, ki enpi, antre ladan l. Men kite m di w, ou menm ki reflechi konsa, konprann ke mantalite w, li pa bon. Ou gen yon mantalite ki agoch. Ou gen yon mantalite, monchè, e Labib di, monchè, ki chanèl, ki pa, monchè, ki pa tonbe dwat e sou liy ansanm avèk volonte Bondye. E wi, syèl la se pou tout moun. E li pou ou menm ki se batis, ou menm ki de Dye, ou menm ki Pannkot, ou menm ki se qu'est-ce qu'on appelle corps de Christ, ou menm ki se sa ki rele monchè katolik. E an menm tan tou, nou menm ki relijye, li pou nou tout, men li pou moun ki pa relijye yo tou. E syèl la, Labib di monchè, se yon piyay Bondye ap bay apèl a tout moun, repanti, vini, avan ke li twò ta. Ebyen, se sa ke l ap di avèk mesye relijye yo. Li lè pou nou chanje mantalite nou. Olye ke nou rete anndan kad yon relijyon e ke monchè nou kenbe verite a pou nou sèlman, mete l deyò pou lòt yo ki poko jwenn li kapab vini a la repantans. Ak, chapitre 11, vèsè 18. Lè Simon Pyè fin, e Labib di monchè bay levanjil la ansanm avèk Kònèy avèk tout fanmi l, ebyen, li manje, li bwè, li sosyalize ansanm avèk yo, bri kouri, nouvèl gaye. Sa sa vle di? Sa vle di ke temwanyaj sa k pase a Sezare a, monchè, li gentan rive nan Jerizalèm. Payen yo vini a la repantans. Moun enpi yo, moun sal yo. Men Lespri de Dye ap viv nan yo, menm jan avèk nou. Men Jezi lave yo, pirifye yo, menm jan avèk nou menm. Tande, lè nouvèl la rive Jerizalèm, olye pou frè yo ta rejwi, paske men moun ki te pèdi vin jwenn Bondye, men moun ki pa t konn Kris, yo vin konnen li, olye pou yo ta rejwi, lè Simon Pyè retounen, yo pran fè diskit, goumen, joure l, mande l pou l esplike ki dwa l, pou l kite limit yo ba li, pou l al sosyalize ak moun sa yo. Hein, ki dwa l li pa konnen? Nan relijyon an, nou pa manje, nou pa bwè, nou sosyalize ak moun sa yo. Ki dwa l? Ebyen, Simon Pyè di nèg yo, woy, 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 fè yon ti tann, mesye. Fè yon ti tann. Kite m esplike nou sa k rive. Se pa mwen non. Se travay Bondye. Li pran depi nan kòmansman, rive jiska lafen, li esplike nèg yo, sa se te travay Bondye. M pa ta prale. Se Bondye menm ki voye m. Se Bondye ki ban m dwa pou m preche. Se Bondye ki sove. Se Bondye ki fè tout mirak sa yo. Gade, men sa Simon Pyè di nan vèsè, m kwè, 17, Ak 11, 17. Donk, li di, kado Bondye ba yo a egal, li di, ak sa li te ban nou lè nou te kwè nan Bondye Jezi Kris la. Si se konsa, kilès mwen ye, Simon Pyè di, pou mwen te kapab enpeche Bondye aji? Sa vle di, e li di frè yo, mesye yo, m pa ka enpeche la volonté de Dieu fèt, ki vle di ke, mesye yo, e tout vye règleman sa yo, e ke nou menm nou mete yo, se la volonté de Dieu, règleman yo, yo menm, monchè, yo vle enpeche a rive. Ebyen, lè frè yo tande sa, yo menm tou, Labib di, yo vin chanje mantalite yo. Gade ki sa l di nan vèsè 18 la. Lè yo tande sa, yo ret trankil, frè yo ki t ap goumen ak Simon an. Men, yo bay Bondye glwa. Yo di, A, vrèman vre, Bondye pèmèt menm lòt nasyon yo gen repantans ki bay lavi a. Mantalite yo chanje tou. Vizyon an, yon vizyon ki chanje mantalite Simon Pyè. Vizyon an, yon vizyon ki chanje mantalite sa ki rele frè yo ak apot yo. Paske yo vin konprann, ebyen, wi, Bondye, li pèmèt moun lòt nasyon yo, yo menm, yo jwenn larepantans menm jan ansanm avèk yo menm, ki se lèjwif. Menm kado ki pou moun ki pwòp yo, li pou moun ki sal yo tou. Menm kado e pou e bèt e ki pwòp, li pou bèt ki enpi osi. E kado sa, li pou chen, li pou chat, li pou kochon, li pou kabrit, e monchè, li pou tout tip de bèt sou latè. E kite m di w, nan ti 17 an m fè kòm eksperyans nan Sendomeng ansanm avèk Ayiti, e m kapab temwanye ba ou pou m di w vrèman vre, e gen de moun e ke ou wè nan lari a, e ke w al pote levanjil bay moun nan, monchè, moun sa yo pou ou menm, ou wè moun nan nan tout vye sòs ki sal, en. Wè monchè, moun sa, monchè, menm jan ak yon vye bèt, e ke moun nan li menm li ye, men tandike moun nan l ap touye moun, l ap vann dwòg, moun nan li nan pwostitisyon, li nan tout sa k pa bon, men lè ke ou ba l levanjil pou wè levanjil de Jezi antre anndan moun nan, moun nan te nan bòkò, li te nan tout sa k pa t dwat, men pou wè Jezi chanje l, li lave l, li blanchi l, li pirifye l, li fè l devni pastè, li fè l devni misyonè, li fè l devni tout kas-on-apèl bagay ki bon akoz de levanjil ke l te jwenn. Epi ou pa ka di m, e ke ou pa konprann e ke mwen bezwen pou lespri m chanje. Ou menm tou, ou bezwen pou lespri w chanje. Lè ke ou wè yon kreyati de Dye nan lari a, li mete nan tout vye sòs ki pa t bon, sonje, Bondye renmen l. Jezi renmen l. Bondye ba l apèl. Bondye vle pou l vin, èske n apèl repanti. Ebyen, nou menm ki gen laverite, ann nou priye pou yo. Ann nou mande Bondye konpasyon pou yo. Ann nou mande Bondye gras pou yo. Ann nou mande Bondye limyè pou yo. Pou yo kapab vin sove. Levanjil la, se pa sèlman pou nou e ke l ye, men pou yo osi. Ebyen, il fo ke nou bay e sa ki rele laverite ansanm avèk yo. Nan Ak, chapit 15, vèsè 7 avèk vèsè 11, ebyen, menm vizyon sa a, Bondye te bay ansanm avèk Simon Pyè a, e nou wè ke Simon Pyè rekèsonapèl e refere sou li ankò, e nan lòt evènman ki t ap pase nan legliz kèsonapèl a Jerizalèm, te gen yon diskisyon ki t ap fèt, e ki t ap, e yon deba ki t ap, e ou mèt di monchè, e yo rele sa, e ravaje teren an, e yo t ap di èske se lafwa an Jezi ki pirifye moun, oubyen èske se zèv, èske se lalwa? Ebyen, Simon Pyè fè nèg yo sonje, men sa l di nan vèsè 7 la. E li di nan vèsè 7, men li di, vin gen yon gwo diskisyon. Lè sa a, Pyè leve, li di yo, nou menm, frè mwen yo, o nou konnen, depi nan premye jou yo, Bondye te chwazi pami nou pou se nan bouch mwen lòt nasyon yo tande pawòl levanjil la pou yo te ka kwè. L ap pale de lòt nasyon, vizyon ke l te fè a, Kònèy, madanm li, pitit li, l ap fè frè yo sonje, e kòman ke li pa t gen volonte pou l ta bay moun sa yo levanjil, men se Bondye menm ki te fè l pote l ba yo. Vèsè 8. E Bondye ki konnen kè moun, li te mennen, li te temwen pou yo, paske li ba yo Lespri Sen an tou, menm jan avèk nou. Ki vle di ke e chwal, kochon e koulèv yo, yo jwenn Lespri a, menm jan ansanm avèk nou menm. Paske levanjil de Jezi te pote ba yo, e mesaj e de levanjil te arive jwenn yo, e se te Simon Pyè ki te ba yo l. Bib la di ke la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Nou pral gade toutalè nan Women, kote ke, e m kwè apot la di, kouman pou yo fè tande si pa gon moun k al preche yo? Kouman pou yo fè vin gen lafwa, e si ke yo pa jwenn sa ki rele, monchè, mesaj de levanjil? Ebyen, Simon Pyè ap temwanye kòman ke se li ki pote l ba yo, mesaj la. Vèsè 9, epi tou li di, li pa t fè okenn diferans ant nou menm ak yo menm, paske se daprè lafwa yo, li pirifye kè yo. Amèn. Kisa k pirifye nou, frè e sè? Lafwa an Jezi. Hein? Lafwa nan li, se yon remèd. Hein? E lafwa e ke nan egzistans Dye e ki kreye lemonn, nou pa ka wè l, men li la, l ap gade nou. E lafwa, e nan li menm ki ba nou e lespri, nanm e kò. E li menm ki ba nou sa ki rele lavi, ki kreye sa ki rele limanite, ki mete tout sa e ke nou menm nou bezwen kòm lòm pou nou kapab egziste, lafwa nan li menm. E li menm ki domine nan wayòm syèl la, lafwa nan li. E li menm ki voye pitit li Jezi sou latè vin rachte nou. Epi, monchè, Labib di, monchè, lafwa nan li. E li menm ki rann ke nonm sa ki rele Jezi a, li resisite kòm yon garanti e ke li pral kreye limanite de nouvo, lafwa nan li. E nonm sa ki rele Jezi a, se li menm ki pral jije e tout moun, lafwa nan li. Se lafwa sa ki pirifye nou, ki rann ke, ebyen monchè, nou jwenn sa ki rele le pardon du péché. E kounye la, nou menm ki te sal oparavan, frè e sè, jodi a nou devni moun ki pwòp. La gloire de Dieu, n ap chante, n ap rejwi, n ap ba li sa ki rele louwanj, lonè e laglwa. Pou le tan e pou letènite, li di nan vèsè 10, donk kounye a, poukisa nou tante Bondye, jis pou nou mete yon jouk nan kou disip yo, bèt enpi yo, ki devni disip. Li di, yon jouk ni zansèt nou yo, ni nou menm pa t kapab pote. Sa vle di ke lè moun sa yo vin jwenn Jezi, pa mete chay sou yo, w ap mande pou yo fè yon seri de travay, aksyon Bondye li menm li pa mande pou yo fè. Vèsè 11, Okontrè, se daprè gras Senyè Jezi nou gen konfyans nou sove, menm jan ansanm avèk yo. E twazyèm leson, nou kapab di, Simon Pyè te aprann nan vizyon sa, frè e sè, se ke se li aprann e janti yo p ap vin jwenn e sali a si pa gon moun k al pote levanjil la ba yo. E ann Ayiti gon ti chan ki di, kot Jezi voye m mwen prale, li voye m nan mòn, m prale, li voye m lavil, m prale, li voye m, monchè, nan e sa ki rele e vale yo, m prale, li voye m nan gran peyi yo tou, m prale. Men lepli souvan, gen yon ti pwoblèm nan e sa ki rele peyi Ayiti avèk peyi Sendomeng. E si Jezi voye m New Jersey, oh yeah, ou prale. Li voye w New York, e retire kò w, kite mal ak Jezi. E li voye m Lafrans, oh, ou kòmanse ap bay, qu'est-ce qu'on appelle, e dans se Michael Jackson ou ye kounye a. Kot Jezi voye m prale, Jezi voye m. Men lè l di w al nan mòn ba Lawona, woy, kounye a la, chan li menm li chanje. E kounye la, non, e kot Jezi voye m pa prale. Non. E li di avèk Simon Pyè, tande, li di avèk Simon Pyè ankò, moun Bondye pirifye, ou pa ka di ke yo sal. E li di avèk Simon Pyè, kote m voye w, ou menm monchè, se la ke ou menm ou dwe ale. E Bondye te voye m Senmak, Ayiti, monchè, m ale, m preche levanjil. E de Ayiti, li retire m, li voye m Sendomeng, nou jwenn moun ki te nan movèz eta, e frè e sè, si genyen yon pasaj nan Bib la ki dekrive moun nan Sendomeng, se Actes des Apôtres chapitre 11. Nan tout movèz eta, okontrè tout moun konn sa. Depi yon Ayisyen te Ayiti, li te fran ak Bondye, li t ap sèvi Kris ak tout kè li. Le moman ke li di, e li pral Sendomeng, ou menm ki konn sa k gen nan Sendomeng, se pou kòmanse ap di tèt chaje. Pase pou li rive Sendomeng pou e li kanpe, kenbe fèm, kòm kretyen, fò l gen kretyen anndan l tout bon vre. Paske le pli souvan kretyen yo, depi y ap travèse fwontyè Malpas, y ap travèse Mibalè, yo prale Sendomeng. Ayiti yo te bon kretyen wi, men nan fwontyè a, yo retire po kretyen an, tande wi, yo mete l sou fwontyè a, epi yo antre nan Sendomeng, yo vin tout bèt. Yo vin kochon, yo vin kabrit, yo vin chat, yo devni chwal. Yo devni tout vye bèt. Epi, e kou y ap tounen Ayiti, yo pral wè fanmi yo. Epi, yo konnen ke kretyen yo Ayiti ap wè yo. Epi kounye la, pandan moun nan pral travèse fwontyè a, epi li pran ti rad kretyen l lan, epi l souke li, li retire tout kras sou li, epi bon, li mete l sou li kounye la, li mete sa ki rele ti vwal li sou tèt li, epi pa gen moun ki pi sen tankou l. Men tande, kite m ankouraje w, Ou menm ki se kretyen, ou ta vle kenbe fèm nan vi kretyen, w ap travèse fwontyè Malpas, w ap travèse fwontyè sa ki rele Mibalè, fwontyè Dayabong, w ap antre nan Sendomeng, e ki te chanjman vizyon an te fè nan lespri Simon Pyè a, li fèt nan ou osi. Antre nan peyi Sendomeng ak levanjil nan nanm ou, levanjil nan kè ou, levanjil nan sa ki rele nan lavi ou, e levanjil tou prè e nan bouch ou, e ke tout Ayisyen ke ou menm ou wè, preche levanjil. E ou konn pale espanyòl, e monchè, tout qu'est-ce qu'on appelle ke, monchè, dominiken wè, preche levanjil. Poukisa? Paske li di ke Bondye renmen yo, w al nan peyi moun yo, se pa pou al nan plezi, men w al bay levanjil pou laglwa de Dye. Women chapitre 10. Women chapitre 10, vèsè 13. Ann gade pou wè ki sa l di. Women 10, vèsè 13. Vrèman vre, tout moun ki rele non Senyè a, y ap sove. Wi, tout moun, nan tout nasyon, fi kou gason, rich kou pòv, moun pwòp, moun sal. Depi moun nan vin gen lafwa, li rele nan non Senyè a. O, Bib la di, Jezi Kris di l la, Pòl, apot Pòl di l. E depi moun nan rele ak lafwa, l ap sove. Men nan vèsè 14, li poze yon kesyon. Alò, li di, kòman pou yo ta fè rele nan non Senyè a si yo pa kwè nan li? Sa fè sans. Si pou moun nan rele nan non Jezi pou Senyè a sove nanm li, fòk li gen konfyans dabò nan li menm. E pou l gen konfyans, e gade ki sa l di, e kòman pou yo ta fè kwè si yo pa tande pale de li menm? Fòk gen yon moun ki pale yo de Jezi. E kòman pou yo ta fè tande pale de li si yon moun pa preche yo? Sa vle di ke predikatè yo, devwa nou se pou nou preche e moun enpi yo, e moun ki pi yo levanjil. Devwa nou, se pou nou preche moun ki edike, moun ki pa edike, levanjil. Poukisa? Paske talè pòt la li menm, li pral fèmen. Moun sa yo Bondye te kreye nan imaj li yo, moun sa yo Bondye ap tann vini a la repantans yo. Frè e sè, lè a prèske rive, pòt la pral fèmen, yo p ap jwenn mwayen pou yo repanti ankò. Nan li di nan vèsè 15 lan, e kòman pou yo ta fè preche si pèsòn pa voye yo? Se konsa sa ekri, moun k ap anonse lapè, moun k ap anonse bon nouvèl, ala bèl pye yo bèl. Mak 16, vèsè 15, Ale pa tou lemonn e preche levanjil a tout kreyati. E moun ki kwè ki batize, yo va sove, men moun ki pa kwè, yo va kondane. Frè e sè, nou menm, menm jan avèk Simon Pyè, nou bezwen fè yon chanjman de lespri. Menm vizyon Simon Pyè te jwenn nan, nou menm tou nou bezwen jwenn li, yon vizyon chanje lavi. E yon vizyon ki ede nou konprann ke nou genyen sa ki rele yon obligasyon pou nou preche levanjil. E Bondye, li voye nou pou nou bay tout moun nou jwenn sou wout nou levanjil sa. Nou jwenn blan, bay li. Nou jwenn nwa, bay li. Nou jwenn gason, bay li. Nou jwenn fi, bay li. Nou jwenn moun ki byen abiye, bay li. Nou jwenn moun ki abiye ak ranyon sou yo, bay li. E nou jwenn gran nèg, bay li. Nou jwenn malere, bay li. O, jodi a, e si w ta al nan vil Senmak, w ap jwenn yon seri de jèn gason. O, mwen menm ki se misyonè, m pa ka pale avèk yo ankò non. Paske yo devni gran misyonè, menm jan avè m. Men 17 an pase, si w te wè nèg sa yo nan lari a, pou w te wè yo, kab yo nan kou yo, pantalon yo anba dèyè yo, y ap kouri dèyè matmwazèl nan lari a. Men devwa m, m te fè l, m bay li. Pou wè jèn ti gason ki te vini kanpe nan legliz la, vrèman vre nan lespri yo, nan lespri yo, lè m ap gade yo, ou wè lespri yo lwen. Men levanjil la, m bay li. Pou wè jèn medam ki te, mezanmi, nan tout sa k pa t bon, nou ba yo levanjil. O, alèkile jodi a, yo marye, alèkile jodi a, sa k pastè, alèkile jodi a, sa k misyonè, alèkile jodi a, sa k se dyak, alèkile jodi a, sa k ap plante legliz. Rezon se paske nou te bay li. Egliz Batis Vivan de Senmak, E kite m di w, aswè a, aprèmidi a, li lè pou deside ke ou pral bay levanjil la. Jezi, se pa yon monopoli ke li ye sèlman pou ou, li pou yo tout, nan tout Kasnapèl, zòn Pon Sonde, nan tout zòn Atibonit, moun yo y ap peri, yo bezwen Jezi, yo bezwen pou nanm yo sove. Bondye di ak Simon Pyè, chanje mantalite w. Aswè a kite m di w, chanje mantalite w. Pa gen kesyon de moun sal, moun enpi, chanje mantalite w. Pa gen kesyon de moun sa yo, ou pa nan sèk yo, chanje mantalite w. Moun sa yo, ou pa manje avèk yo, chanje mantalite w. Pa gen kesyon ke vwazen sa yo, se mechan yo ye, nou pa al lakay yo, chanje mantalite w. Men kite m di w, Simon Pyè lavi l chanje. Nimewo 4, Simon Pyè aprann, o li pa bon pou n kenbe mesaj levanjil la nan men nou, pou n sere li, epi pou n pa bay li ak yon seri de moun akoz nou prejije. Ou konnen, afè bagay ran sosyal, gen yon seri de ti medam. E nan tout peyi, yo rele medam sa yo krèm lèt. Wi, mwen, Etazini, yo isit tou. Yo tchili tchitchi. Y ap viv nan gran mezon. Oh, yo bèl, yo jòn. Men layè yo. Solèy pa ka boule yo. E moun sa yo, lè w di yo, ann al preche levanjil, yo kouri. Oh, mais moi, je ne prêche pas l'évangile. Le soleil est chaud. Pandan w ap plenyen le soleil est chaud la, moun ap mouri, yo pral boule nan lanfè. Yon seri de jèn gason k ap pran pòz, e qu'est-ce qu'on appelle, e malad yo depi w di moun nan, ann al preche levanjil la, sa se krèm lèt yo ye. E yo di, mon pied, je me sens pas bien. Mwen fè mal. M pa santi m byen, pastè, m pa santi m byen. Men ou ta di, menm nèg sa, ann al gade yon foutbòl. Yo devan. M gon moun m pral wè pi devan la, Pòtoprens, monchè. Ann al avè m non. M gen machin prive. Yo devan. Men pandan ke w ap fè tout radòt sa, moun ap mouri, yo pral boule nan lanfè. Ou konnen, pa kite ras fè nou kenbe mesaj levanjil la pou nou pa bay li. Sendomeng gen anpil goumen ant ras dominiken e ras ayisyen, tenèb dyabolik, e qu'est-ce qu'on appelle, plen lespri moun yo vin rann yo rayi youn e lòt. Men kite m di w, pa kite enjistis moun ap fè w kenbe mesaj levanjil la pou w pa bay li. Pa kite koulè fè w kenbe levanjil la pou w pa bay li. Edikasyon fè w kenbe levanjil la pou w pa bay li. Anbisyon, w ap kouri dèyè lajan, choz materyèl, pou kenbe levanjil la, pou w pa bay li. E kite m di w ke, ebyen avèk Simon Pyè, Bondye di, baryè sa yo, yo bezwen kraze. E lè Simon wè tout bon vre, se Bondye ki retire baryè yo. E lè l al kay e frè yo, frè yo vin kanpe pou yo goumen avè l, e l moutre yo, mesye, se pa mwen, se Bondye ki retire baryè yo. E lavi frè yo, mantalite yo, li menm tou li chanje. Poukisa? Paske Bondye pa dakò pou anyen enpeche levanjil la e pwopaje. Ou konn anpil fwa, lè w pran yon legliz ki wè legliz Batis Vivan ki nan Senmak, m pa gen anpil kòb, ti biyè, oh, beni swa, m gen yon biyè 10 dola la tou. Yon legliz ki te konn ap itilize lajan pou n al chache dè zam pèdi dans le temps passé. Sa pa t gen anpil valè pou nou. Nanm te gen plis valè ke lajan. Nou konn depanse anpil kòb pou nou fè evanjelizasyon, kanpay, nan tout raje, n ap chache moun mennen yo vin a la repantans. O, kite m di w, frè m, fè atansyon pou anbisyon kòb pa vin rann ke nanm pa gen valè pou ou ankò. Nan olye pou ta fè kòlèt pou n al preche levanjil, kounye a w ap goumen pou yo pa bay lajan pou moun yo al preche levanjil. Ah, se twòp lajan! Tout kòb sa! Nou konnen lè w di, tout kòb sa pou evanjelizasyon. Mezanmi, e pa ti lajan non. Ou wè dan w k ap pale, e ti lajan non. Pou al vòlè lajan, pou al manje, pou al kase, pou al kase kès legliz la. Lajan Bondye bay li, se pou n al chache dè zam pèdi. E selon Labib, Bondye ba w manje nan ministè a, se pou al chache levanjil. Ou nan staff, se pou al chache levanjil. Ou pastè, se pou al chache levanjil. E mwen se misyonè, se pou m al preche levanjil la. Se pou sa Bondye ban m manje, se pou sa l ban m bwè, se pou sa l met kòb la, pou n al plante legliz, pou nou ale vè lavan. Le moman ke kowona radòt viris sa a, e le radòt pandemik sa a, e ke li menm li fini, ebyen, frè e sè, devwa nou se pou nou preche levanjil, paske Bondye mande pou tout baryè ke son apèl kraze. Nou bezwen preche ni moun ki wo, ni moun ki ba. Verite a. Simon Pyè, li aprann kòm katriyèm leson, Bondye pa dakò pou anyen enpeche levanjil la al preche. Fè atansyon ak moun anndan legliz yo ki enpeche levanjil la al preche. Nan solèy cho sa a, lè solèy la twò cho, ou pa ka al preche. Lè solèy la pa cho, se yon bon ti apremidi, bon jan ti van fre k ap koule. Lè nou di n al preche, wi, mezanmi, nan bon ti van fre apremidi sa a, ou pral preche levanjil, vin chita bò kote m pou pito nan. Lematen, nou leve, nou grangou, pa gen anyen pou nou manje, nou di n al preche levanjil. Ou, yon moun tou grangou, moun pral preche levanjil. Pa gen, pa janm gen yon bon lè pou al preche levanjil pou ou. Veye moun k ap enpeche levanjil la al preche. Veye moun k ap mete baryè. Veye moun k ap mete anpechman. Veye moun k ap mete miray. Veye moun k ap mete kritik. Veye moun k ap mete eskiz. Veye moun k ap mete zizazi pou levanjil la li menm pou l pa ale. Veye moun k ap mete, frè e sè, tout tip de sa ki rele, monchè, opozisyon. Simon Pyè, ou bezwen chanje mantalite w. Senkyèmman, Simon Pyè aprann, depi Bondye sove yon moun, nou pa gen dwa pou nou di nou p ap sosyalize ak moun sa. Ni n pa gen dwa al pran vye vi sal li te genyen nan lepase a, pou nou vin voye l nan figi l, pou nou di ke moun sa twò sal. Ou konnen gen kretyen ki, kès nou apèl, ki engra wi. Mwen menm tou m konn ladan l. Nou bliye kot Jezi te pran nou, wi, se sa. Le pli souvan lè w gade kretyen pou wè l ap kritike lòt la, gade, l ap di, mwen menm, entèl, m p ap sesi, m p ap sela. Li bliye kote l soti. Li bliye ki ratchèfè l te ye dan lepase. Li bliye kouman se fatra l t ap manje li menm tou. Li bliye se mizè l t ap pase otrefwa. Se gras Bondye te fè l. Li voye yon moun fè l gras. Kounye la, li bliye kote l soti, li pa ka fè yon lòt menm gras la. Frè e sè, ann nou konprann sa Bib la li menm e ke li ap ansenye a, en. Depi moun nan sove, li sove, sove nèt. Depi l sove, li ka manje avè nou, li ka bwè avè nou, li ka nan evanjelizasyon avè nou, li ka vin nan, qu'est-ce qu'on appelle, aktivite, monchè, sosyalizasyon e ansanm avèk nou. Frè e sè, li pirifye e ke moun Bondye pirifye, nou pa gen dwa pou nou di, monchè, e ke moun sa, monchè, e ke li sal. Bay moun nan tan pou l grandi, ba l tan pou l aprann, ba l tan, frè e sè, pou li endoktrine, ba l tan, li menm tou pou la gras de Dye antre anndan lavi li. M garanti nou 5, 6 an, li p ap menm moun ke l te ye oparavan ankò. Sa Bondye pirifye, pa di Li sal. Mwen menm tou m te sal. Oh yeah. Madanm mwen te sal. Men Bondye netwaye nou. Oh, nou, e bon istwa, en? Si w ta wè m yon lè nan lavi m. Oh, autre jour, à l'instant, oi, hein, et aujourd'hui, today, m pwòp. Hein? Le grand pastè Bis. Oh, men, pou wè mont ki nan men nèg la, pou wè machin l ap kouri, ti mesye yo, e nan Senmak, yo te renmen pou yo ta te vini avèk pastè Bis, e Junior, e Joël Désir, ki nan Mibalè, e nan sa lè yo te wè m, oh, e monchè, pou wè kouman Bis, e li byen, li nòmal, e misye se yon egzanp, e Greso, yo tout nèt, e tande wi, men, ou pa konnen gen yon lè nan lavi m, moun tankou nou pa t ap menm krache sou mwen, non. Oh wi! Moun tankou nou se joure nou t ap joure m, se pase nou t ap pase janbe m, men Jezi te fè m gras. Li pran m kote m te ye a. Lè m t ap tande vye mizik, lè m t ap, qu'est-ce qu'on appelle, viv nan yon seri de vye vi peche, levanjil la te vin jwenn mwen. Li sove m, li lave m, e l blanchi m, li pirifye m pa lafwa an Jezi, Sentespri a fè m devni yon moun nouvo. Ebyen, m pa gen dwa pou m pral di ke moun sa l twò sal. La nan Sendomeng, pa gen yon moun nan Sendomeng ki ka janm di Bis Leyris gade l nan figi l, li di l, li twò sal pou l preche l, pou l ansenye l, pou l sosyalize avè l. Jamè. Yon seri de timoun, yo voye timoun sa yo jete nan Sendomeng. Lè nou menm nou rive, nou ranmase tout. Mennen yo lakay mwen, ba yo manje, ba yo bwè. E fè cheve nan tèt yo. O wi, kite yo kouri bisiklèt nan lakou lakay mwen. E nou ranmase yo pou la glwa de Dye. Poukisa? Gon Bondye te kreye yo, yo gon nanm, yo gon kreyatè. E l vle pou yo vin konn kilès li ye. Kot Jezi voye m prale, e mwen menm m ale, e m preche l pou la glwa de Dye. E ou menm tou, tande, ebyen, moun Bondye pirifye a, pinga w kanpe nan figi l, e ke pou w ap di l sa l te fè dan le pase, e ke pou w ap pran l voye l nan figi l ojoudwi. Pou w ap di l ke, e ke li se moun ki sal, e ke ou pa pral nan sesi se lòt bò ansanm avè l. Simon Pyè, chanje lide w. Frè yo, gad travay Bondye li menm e ke li menm li fè, li bay repantans avèk yo. Ann fè lapè. Ann pa ba yo yon chay, yon jouk, yo menm pou yo pote, ke nou menm nou pa ka pote. Pa mande moun nan pou l ba ou sa ki rele lò. Pa mande pou l fè yon seri de aksyon pou l kapab jwenn ke ou aksepte l. Si l pa mete talon kikit, ou p ap aksepte l. E si l pa fè cheve l yon fason, ou p ap aksepte l. Si l pa mete fa nan bouch li, aksan egi, aksan sikonflèks, ou p ap aksepte l. Si l pa mete yon seri de pafen sou li, ou p ap aksepte l. E si moun nan li menm, e ke li pa rantre nan gran ran sosyal, e pou l al nan gran lekòl, pou l nan klèb pa w la, ou p ap aksepte l. Okontrè, si l chita sou ban sa, ou menm ou leve, ou al chita sou yon lòt. E ke si w wè li, ou kòmanse ap rale krache, rank, rank, e pou ta fè santi ke li pa. E, fè atansyon Simon Pyè. Chanje mantalite w. Chanje lide w. Konsa pou nou fini, pou nou fini vizyon an. Simon Pyè te jwenn nan. Li pa t ka konprann nan. Bondye fè l vin konprann. E depi lè sa a, Simon Pyè pa menm moun nan ankò. Li devni yon lòt moun. Paske kounye a, li konprann e ke payen yo, moun sal yo, moun enpi yo, li dwe ba yo levanjil. E lè l fin ba yo levanjil, yo resevwa li. Li dwe ba yo akolad. Li dwe aksepte yo. Paske menm kado l jwenn nan, se li yo jwenn tou. Kado Sentespri a. Menm lavi etènèl li jwenn nan, se li menm yo jwenn tou. Paske Bondye pa fè diferans. Bondye pa gen patipri pou okenn moun. Medam yo, fè atansyon. Mesye yo, fè atansyon. Sa vin rann vizyon sa, li chanje mantalite Simon. E li chanje mantalite frè yo. Ebyen, jodi a, mwen menm tou, mwen bezwen pou vizyon chanje mantalite m. Tout moun mwen wè, pou m sonje, pou m ta renmen wè, o, yo ta vin jwenn Jezi. O, gon moun ki te ba yo levanjil la. O, yo te konprann laverite a. E si Bondye ban m opòtinite pou m tou prèt ak Bib mwen nan men mwen, verite a nan kè mwen, pou m prezante yo levanjil pou nanm yo ka sove. Ebyen, jodi a, kite vizyon sa chanje lavi w tou. Kite chanje mantalite w tou. Kounye a menm, nou pral bese tèt nou pou nou priye. Mwen menm, lè m fin konprann mesaj la, m gen kèk repantans nan lavi m mwen menm m te fè. Paske m wè vrèman vre mantalite m te malad tou, te agoch. M mal reflechi, m mal konprann. Ebyen, m mande Bondye pou li ede m. E ou menm tou. Si w mal reflechi, ou mal konprann, mande Bondye pou li ede w. Pou l ba w yon vizyon ki pou chanje lavi w. Lè w ap pale de mesaj de levanjil la ak sa yo ki deyò a. Bese tèt ou, fèmen je w, ann nou priye. Senyè, nou di w mèsi pou opòtinite ke ou ba nou pou nou pataje pawòl ou ki se laverite. Nou konnen ke ou se yon Dye ki gran, ou se yon Dye ki mèveye. Nou konnen ke ou se yon Dye ki renmen lemonn, ki mouri pou tout moun, ki bay apèl ak tout moun, ki ta vle pou tout moun, Senyè Jezi, vin sove. Men malerezman, reyalite a, se nou menm ki se pwoblèm nan. Mwen menm, m ladann tou. Chanje mantalite nou nan moman sa a. Ban nou yon lòt panse, yon lòt kè, yon lòt espri. Lè nou wè Senyè Jezi, yon moun, pou sa ak nanm li ke n ap panse, pou n ap keksyone, èske l gentan jwenn levanjil la deja? Èske l gentan repanti deja? Èske l gentan jwenn youn ki preche l verite a? Ebyen, Senyè, pou sa devni dezi nou. Pou nou fè tout mwayen, tout tip de plan anndan legliz yo, pou nou preche levanjil la ak tout kouch de moun. Rich, pòv, wo, ba, edike kou sòt, pou nou, Senyè, pou nou bay tout moun levanjil la. E lè yo vini jwenn nou, pou nou pa, Senyè Jezi, fè prejije, men pou nou anbrase yo ak de men nou, epi ansenye yo, epi renmen yo. Nou mande w kòd sa a ki mare nou nan lespri nou nan moman sa a, nan non ou. Nou mande w, Senyè, pou viktwa. Nou mande w padone nou. Nou mande w pirifye nou. Nou mande w, Senyè Jezi, elve nou nan yon lòt mantalite pou nou kontinye, Senyè, preche levanjil ou a. Petèt si w ap tande m, ou poko vin jwenn Jezi, ou poko ankò pran levanjil la. Kite m di w, levanjil la, se yon mesaj ki trè senp. Jezi mouri pou peche w, li te antere, li te resisite pou l ba w lavi etènèl. Sa sèlman li mande w pou w fè, se gen konfyans e lafwa nan li. Nan nonm sa a ki rele Jezi a, kwè ke se li menm sèlman ki gen pouvwa pou sove nanm ou. Pa gen pastè, pa gen predikatè, pa gen relijyon, pa gen okenn moun ki ka sove w eksepte Jezi. Ebyen, li vivan, li pa mouri ankò, li nan syèl la, de bra l louvri. Sèlman li mande ou nan konesans ou rekonèt ou se yon pechè, ou fè peche nan lavi w. E pou peche sa yo ke ou fè yo, ou vin dwe dèt peche, fado peche sou do w. Si w mouri ak fado peche w, ou pral nan lanfè. Nanm ou l ap peri pou letan e pou letènite. Men Bondye, linivè sa, li renmen w, li gentan peye pou fado sa pou ou, pa mwayen de Pitit li Jezi. Sa sèlman l mande w pou w fè, se gen konfyans nan kè ou. Lè Jezi te mouri sou lebwa di Kalvè a, se dèt peche w li te peye pou ou. Dèt peche w peye deja. Nonm sa ki rele Jezi a, san l vèse pou sa. Nonm sa ki rele Jezi a, li te, qu'est-ce qu'on appelle, vèse san l pou ou. Yo touye l, li mouri, li antere, li resisite. E jodi a menm, si w met konfyans ou e lafwa w nan Jezi kòm Sovè w, kote w ye a, nenpòt kote w ye a, sèlman di, Jezi, mwen rekonèt mwen se yon pechè. Mwen rekonèt pou peche sa yo, m ta dwe al boule nan lanfè. Men, ou se yon Dye damou. Nan plas mwen, ou te vini. Ou mouri, ou antere, ou resisite pou ban m lavi etènèl. Jodi a, ak tout kè m, mwen aksepte ou kòm Sovè pou lavi mwen. Mwen mande ou, vin nan kè mwen, sove mwen, lave mwen, blanchi mwen, ban m pisans Sentespri ou, mennen mwen nan wayòm syèl la pou m al viv ansanm avèk ou pou tout tan. Amèn e amèn. Mèsi anpil. Bondye beni ou. Pase bòn jounen. Wash my.